et le type de gouvernement ki kapab genyen le crédit et la confiance de la population haïtienne afin ke nou kapab relanse peyi a. Relanse peyi a, se pa yon kado l ap ye. Relanse peyi a p ap fasil. Men li kapab relanse paske sa k kreye la yo, se moun ki fè yo. E donk si peyi a gen moun de kalite, li gen de moun ki ouvè despri, li gen de moun ki konpetan, li gen de moun ki onèt tou. Paske koripsyon gangrene peyi a, ou bezwen de moun ki renmen peyi a, men an menm tan tou, ki pa vòlè, ki pa chat, ki pa kòwonpi, de sòt ke ou kapab aji non sèlman sou bandi yo, sou gangstè yo, men ou ka aji tou sou kòriptè yo, k ap itilize lajan ke yo pa peye taks, yo pa peye dwa, pou yo finanse gang, pou yo ka kraze Leta davantaj. Donk, pou nou rive nan etabli dinamik sa a, nou mete nou ap travay avèk plizyè lòt gwoup. M pa pral site non gwoup sa yo la a, men nou se de jounalis, nou sou rezo yo, n ap swiv kisa k ap pase, echanj k ap fèt yo, e nou akonprann pozisyon ke mòn nan okipe e esperans ke mòn nan kapab sèvi peyi a, non sèlman pou sòti l nan moun sa yo, men mòn nan ap prepare l tou pou atake l a rasin pwoblèm nan. Rasin pwoblèm ayisyen an jodi a, se non sèlman ensekirite e pwoblèm denjistis, men tou gen yon pwoblèm trè grav an matyè dentegrasyon dè sitwayen. Asavwa, pa gen travay ki kreye, pa gen metye ki mete pou pèmèt aske nouvèl posibilite de travay yo ke Ayisyen aksede a yo menm. Pa gen envestisman k ap fèt, pa gen desantralizasyon ki fèt de tèritwa peyi a, pa gen lè sèvis ke sitwayen yo bezwen ki pou pèmèt ke yo jwenn yo a meyè kou, ki pou ta pèmèt ke yo kontinye viv e viv byen. Nou lanse nou nan dinamik sa a avèk pèspektiv ke nou menm ki nan rejyon Nò a, m ap panse ke se swa a nou menm ki nan depatman di Nò, nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Latibonit, nan le Plato Santral, mwen menm, Jean Caleb Mathurin e avèk mòn nan, tout travay ke nou fè pou peyi a, se pa de travay pou yon moun, se pa de travay pou yon ti gwoup moun. Se de travay denterè jeneral ki pèmèt ke tout moun ki nan rejyon sa yo, yo benefisye de yo. E gen moun ki sot byen lwen nan dotr rejyon de peyi a ki benefisye de tip d'inisyativ ke nou abitye pran pou peyi a. Jodi a, peyi a rele nou. Peyi a rele tout moun pou l mande pitit li yo ede l sòti anba pye kriminèl sa yo. Pandan n ap pale la a, gen de katye nan peyi a kote ke y ap tire a vi dèy sou de senp sitwayen. Pandan ke nou konnen tout efò ke lapolis ap fè, malerezman, trè souvan anndan gouvèneman an, yo dispoze pou pa mete lè mwayen ke polisye sa yo bezwen pou yo reponn a fas agresyon ke y ap sibi ou ke kominote y ap pwoteje ap sibi vizavi dè gang. Jodi a, peyi a rele nou tout, mezanmi. Li rele nou menm nan le Nò, menm jan l ap rele moun ki nan Sid, l ap rele moun yo ki nan Lwès. Nesesite pou ke nou pale avèk tout moun ke nou konnen, rapwoche yo de enstans e de fòs ki kapab ede transfòme sitiyasyon de kochma sa a pou nou rekòmanse viv. Lavi se yon don ke l ye. E don lavi, se pa yon bagay ke nou ka ap jwe ansanm avèk li. Malerezman, dirijan nou nan peyi yo, yo pa konprann sa. Donk, nou lanse mòn nan, se pou pèmèt aske sove lavi moun k ap viv la a yo, prepare yon meyè vi pou jenès la. Paske nou aprann ke nan gang yo, pli grann majorite de moun y ap itilize pou kidnape, tire ou asasine frè ak sè nou yo, se de timoun ki pa menm gen 15 an. Yon sosyete, e risk ke sa genyen, se ke y ap detwi tou tout yon jenerasyon de jèn gason, jèn fi nan peyi a. E yon peyi ki gen yon ripti de jenerasyon de fason negativ konsa, li ekspoze peyi sa a a tout sòt de katastwòf, e notaman de katastwòf imèn. Donk, nou rele tout frè ak sè nou yo, ke se sa k aktè politik, pe enpòt nan ki kan yo apateni, ke se swa sa k nan tout òganizasyon nan sosyete sivil la, ke se peyizan, ke se pechè, ke se agrikiltè, ke se machann ki nan lari a, ke se moun ki nan bank, ke se moun ki nan antrepriz de haute technologie yo, nou tout nou se Ayisyen, nou tout nou konsène. E menm moun ki nan kominote dafè a, fò nou konprann ke lè peyi a sòti nan risk ke l ye la a yo, premye benefisyè yo se moun ki deja genyen de mwayen enstale nan peyi a. E moun sa yo jodi a, y ap pèdi kòb tou. Donk, lè w wè peyi a bloke nan kè li, kè peyi a malerezman rete Pòtoprens. Lè kè peyi a bloke, tout rès kò a malad. Donk pou nou releve peyi a, fòk Leta a gen de moun onèt, konpetan, serye, non kòwonpi ki pran tèt lidèchip Leta a, ki ka remete popilasyon an an plas. Vwala, donk nou nan sitiyasyon sa a e nou prèt pou nou ta pale, fè yon ti echanj ansanm. Mèsi. Pati politik ki te enplike nan mizanplas li. E se pa pa aza ke nou di w jodi a n ap pale avèk 112 pati politik e gen lòt k ap vini toujou. Politik se yon rapò de fòs, men politik se egalman yon disiplin de konpwomi e de rechèch dantant, paske enterè politik, m panse, de tout aktè yo, se rive jwenn de solisyon k akseptab pou peyi a. Si pou evite peyi a yon ben de san adisyonèl, lideyal orè ete ke diferan pati politik e diferan antite ki te mete an plas ou k ap sipòte CPT a ta rapidman idantifye tèt yo e pozisyone yo pou relache CPT a. Nou fè apèl a yo menm, paske nou di se yon mòn, se yon mouvman pou la rekonsilyasyon e la rekonstriksyon. Si nou pa ka rive rekonsilye ant Ayisyen, l ap difisil pou nou rive panse menm a relanse peyi a. Donk, rekonsilyasyon sa a, se dabò rekonsilyasyon ant Ayisyen e menm, ant lè sitwayen e menm, ant lè fòs politik, ant lè aktè de la sosyete sivil, ant lè aktè ekonomik ayisyen, ant Ayisyen an peyi a e Ayisyen an dyaspora a. Lè nou rive fè rekonsilyasyon sa a, nou ka pi fasilman rekonsilye peyi a, pi globalman. E avèk rekonsilyasyon peyi a, lè sa a, nou ka koumanse reflechi. Peyi a rekonsilye, sa vle di ke n ap rantre nan lapè. N ap retounen avèk yon sistèm de jistis ki pèmèt ke moun kapab viv, ou ka deplase du nord au sud, de l'est à l'ouest. Men anplis de sa, aktivite ka repran, Ayisyen ka retounen lakay yo. Le fèt ke Ayisyen aksepte rekonsilye, sètènman ap gon pwosè. Paske nan fèy de wout ke mòn nan ap pwopoze a, ap gon pwosè, dans la mesure où enjistis ki fèt nan peyi a la, kantite moun yo asasine, kantite moun yo tiye, kantite dega yo fè sur les capacités de production et les infrastructures de l'État, Leta pa ka rete je fèmen konsa pou l aksepte pase yon trè sou tout bagay. Donk, w ap gen yon pwosè k ap gen pou fèt, e nan kad pwosè sa a, ap gen de desizyon ki pou pran, ki pou pèmèt aske sitwayen yo ka santi yo repran konfyans nan Leta e nan responsablite Leta. Donk, nou fè apèl a tout moun yo, nou mande yo pou evite gon ben de san nan peyi a. Li ta pli saj ke yo retire tèt yo, e yo fè konnen ke yo retire tèt yo, relache CPT a. Men lòt bagay la tou, estrikti sa a, mwen di w n ap pale avèk plizyè òganizasyon, efektivman gen de pati ki kite deja e ki rapwoche yo atravè estrikti nan mòn nan. Donk pa gen twòp pwoblèm nan sans sa a. Pa kont, n ap pwofite de mikwo nou an pou nou rele lè reprezantan, lè dirijan politik, si yo gen yon amou minimal pou peyi a, retire estrikti yo a anndan CPT a, lache CPT a pou libere peyi a. Mèsi. Se le centre gauche de l'échiquier. Kantite pati jodi a ki rapwoche yo de inisyativ sa a, nou di nou gen 112 pati ki regwoupe atravè de gwoup politik, de platfòm politik ou menm de pati endividyèl. E la volonte de ranplase moun sa yo, alò pwoblèm ki poze, se youn nan eleman denstabilite politik peyi a, se miltitid de pati yo. Sa se youn ladan yo. Menm jan an, ou gen plizyè lòt eleman ki patisipe nan enstabilite a. Pa egzanp, la relation de pouvoir entre yon prezidan ki fè eleksyon, ki eli e ki chaje de pouvwa pou l avanse ak peyi a e dirije peyi a, e yon chèf de gouvèneman ki li menm pa fè eleksyon e ki trè souvan pa menm yon eli de premye degre nan peyi a, e ki dè lò yo mete de moun sa yo ansanm, gen twòp konfli e ke se peyi a ki penalize. M pa konnen si gen youn la a, depi peyi a ap pase premye minis e prezidan, apa lè 3 mwa de prezidan.